Nou pa pèdi batay sa, nou pa pèdi batay sa, nou pa pèdi batay sa. Nèg Pwovens gade yo anba wou, nèg Pwovens pa kapab. Y ap jwe tou. Men nèg nan mango yo, men bèt yo, nèg nan mango yo. Alhamdoulilah. E ya, nou nan wout premyè seksyon an, men kòman bagay yo ap prezante isi a la, jodi a la, samdi 21 septanm 2024 la, dezyèm seyans travay wout premyè seksyon an ki desèvi moun tout uityèm bò dwat la nèt pou antre Vyalè, moun Vèdye, moun nan mango, moun Magoton. Moun nan kawo, moun etanmi, moun nan lanmi, e moun alyòm tou. M panse ke, men kòman bagay ap pase la nan dezyèm seyans wout lan la a. Jan m di w la. E m p ap ba w manti, men kòman bagay yo reprezante jodi a la, bagay yo la, e se sipriz nèg y ap bay. Sot depi kot Ti Wobè a la, men kot kay Dadi, men jan m di w la, yo rantre kay la, yo rantre kay la. Si w kwè m manti, yon moun ki konn espas la nèt. Men kòman bagay yo prezante la. Ti mesye pèl yo la ap depoze anba a, wè. Tèlman nèg pikwa a nèg yo ap vale nèg sou pèl yo la. Wè se kote nèg. Men kote nèg pèl yo ap pase. Epi tou men nèg pikwa yo jis anwo isit. Epi men nèg yo jis anlè nan baryè kay Dadin nan. Men kòman bagay yo reprezante. Alhamdoulilah, ti mesye pikwa yo, pa gen pwoblèm. Men nèg yo, mesye pikwa yo, m pa konprann. Nèg yo rekole ankò. Tèlman pikwa dous la. Pikwa nan sans mwen la. Wè m la? Pikwa nan sans mwen la. Men kòman bagay. Patwon k ap jere nèg yo la. Se yon patwon k ap jere nèg yo. Nèg yo la. Nèg yo tounen non. Tounen a wou a. Wè m la? Wè nèg. Wè. Men patwon. Men kòman sa reprezante. Yeah, lanbi ap soufle, Vyali. Wè, alhamdoulilah. Alhamdoulilah. Talè, non, talè. Alhamdoulilah. Men kòman bagay ap prezante, wè la.